Nou te wè tip de preparasyon. Tip de preparasyon pou fè lagè, genyen de tip de preparasyon ke ou dwe fè. Ou dwe prepare lakay ou e ou dwe prepare w pou rankontre ènmi an. Pou prepare lakay ou, fò w fè de evalyasyon pou w wè kisa w genyen, ki kantite zam ou genyen, menm jan Kris te di l nan Lik 14, vèsè 31. E lòt preparasyon ou bezwen fè, ou bezwen fè preparasyon ki tip de ènmi k anfas ou. Gen moun ki tonbe, ki peri, se paske yo pa konnen avèk ki ènmi yo annafè. Men byeneme, ou wè chaken de nou k ap fonksyone, chaken de nou ki lakay Bondye, ki nan legliz, nou gen yon kategori de demon ki dèyè nou. E si w pa gen konesans pou konnen yo, yo ka vin lakay ou, yo kouche sou kabann ou, yo manje avè w, yo bwè avè w, aprè sa yo piye w, y ale, ou pa ka fè. Fò w konn ènmi w, e fò w konn kisa ènmi an ka fè. Se pa san rezon gran peyi yo, lè yo pral nan batay, yo voye espyon. Yo voye moun pou ekspètize, pou gade tèren an. Moyiz te fè sa. L al pran pwa ènmi an nan Nonb chapitre 11, lòske Moyiz rive nan dezè a, l fè yon delegasyon de 12 òm. Sa yo rele 12 espyon, piske yo pral rantre nan Kanaan, yo pral rantre nan peyi a. Dye pa t vle Moyiz te fè sa non. Paske tout sa Izrayelit yo te dwe fè, yo te sou kont Bondye. Men Moyiz te voye mesye yo al gade. Lè mesye yo t al gade, yo vini, yo fè rapò, yo di Moyiz, tè a se yon bon tè vre, gen anpil resous, gen anpil manje, men sèl bagay nou wè de jeyan lòtbò a. Nou wè des enfants d'Anak, des hommes habiles guerriers. Ebyen la, te gen yon timilt pami le pèp, paske pèp la tande gen jeyan. Yo di nou p ap ka goumen a jeyan sa yo. Sa vle di, pou goumen, pou prepare lagè, fò w konn ki ènmi k anfas ou. E se youn nan pi gwo pwoblèm legliz genyen. Legliz gon pwoblèm de konesans de la parole. Nou pa ka konnen kiyès ki ènmi nou, kiyès ki zanmi nou. Legliz Bondye beni w. Jozye an plen konba ap prepare l pou l antre nan Jeriko, epi yon nonm parèt nan kan an. Nonm nan kanpe a yon epe nan men l. Jozye mache sou li, li di, Di nou, èske w se yon zanmi oubyen w se yon ènmi? Lapè Bondye avè w. Anpil fwa, nou mennen ènmi nou yo nan chan batay, yo pyeje nou. Gen anpil moun, ènmi pyeje yo paske yo pa konnen kiyès ki ni zanmi, ni ènmi. Lapè Bondye avè w. Leve men w di, Seyè, ouvè je m. Pou prepare lagè. Nou te wè ankò kòman peche òganize twòn li, gouvèneman li an. Kòman l òganize l? Li òganize l an twa pouvwa. Èske legliz la ka ede m? Pouvwa lapawòl, pouvwa de l'action et pouvwa du pan, de la pan, de la pensée. Nou te wè pouvwa lapawòl. Nou te jwenn sis zam ki itilize nan pouvwa sa a, e yo itilize l de manyè negativ, e nou menm, nou gen zam ki ka kontrekare zam sa yo. Èske legliz la avè m? Ebyen, nou te wè sis zam sa yo, m pa bezwen repete yo, ou te konnen yo deja. Hein, ki se lenjir, mansonj, ki se difamasyon, etsetera. E tout bagay sa yo, se zam, se peche ki detwi moun ki anfas la. E m te di w, ou menm ou pa ka itilize yo. Paske nan plas mansonj, ki zam Jezikri ban nou? Li ba nou verite. Se zam sa ki ka konbat mansonj. Lè yo fè manti sou ou, ou menm se pou pale verite. Lè yo mennen w nan tribinal pou y al jije w, ou wè kote w te ka fè yon manti pou w met tèt ou deyò, men se pou w pale verite. Nan Sòm 15, la parole dit, moun ki selon Dye, se moun ki di laverite selon kè l. Sa vle di jan bagay la ye a, se konsa m di l. Donk m pa ka di l yon lòt jan, paske nou se kretyen, nou se pitit Bondye, nou se moun ki pral nan syèl. Ebyen nou te wè sa ankò. Nou te wè la conquête du péché. Kòman peche konkeri de nouvo teritwa. Kòman peche konkeri des cœurs. Nou te wè Dye te prevni Kayen pou l te di l, M wè peche kouche yon kote. E l ap chèche mwendr jès pou l rantre. Men ou menm ou dwe domine l. Jezikri nan Matye chapitre 12. Matye chapitre 12, vèsè 42 a 45. Matye 12, 42 a 45. Oubyen, n ap kòmanse nan vèsè 3. Ann ale 43, dizon. Lorsque l'esprit impur est sorti de l'homme, il va dans les lieux arides, cherchant du repos, et il n'en trouve point. Alors il dit, Je retournerai dans ma maison où je suis sorti. Et quand il arrive, il la trouve vide et balayée et ornée. Il s'en va et prend avec lui sept autres esprits plus méchants que lui. Et ils entrent dans la maison, s'y établissent. Et la dernière condition de cet homme est pire que la première. Il en sera de même pour cette génération. Yè swa nou te kòmanse wè sèt espri enpir e mechan, mòd doperasyon yo, e yo chak yo senbolize yon peche. E nou te di w, lòske tout sèt espri sa a li reyini nan yon moun, Anndan yon moun li enplante, moun sa a tou chite. Bondye beni w. Li ka gen youn li kontinye legliz la. Li ka gen de la toujou. Li ka rive menm gen 6 k ap opere anndan l, men l la toujou. Bondye beni w, Bondye beni w. Mèsi frè Celestin. Li la tou. Men kan Bon, vè a ranvèse, li rive nan totalite a, w ap wè moun sa a kareman l met kò l deyò. Lapè Bondye avè w. E nou aple w pou w konbat kont espri sa yo. Lapè Bondye avè w. Nou pa vle posede ni youn, ni de, ni twa. Nou pa vle youn menm. Se pou nou rete pur, se pou nou rete senp, se pou nou rete nan prezans Bondye. Ann gade yon lòt tèks avan ke nou touche lòt espri ki jenere peche nan kè nou. Se Levanjil selon Mak, chapitre 7, vèsè 21 a 23. Sa vle di peche a se yon bagay ki anrasine nan kè. Mak 7, vèsè 21 jisko vèsè 23. Men sa Jezi di nan ansèyman li. Li di, Car c'est du dedans, tande, c'est du cœur de l'homme Que sortent, premièrement, les mauvaises pensées, les adultères, les débauches, les meurtriers, les vols, les cupidités, les méchancetés, la fraude, le dérèglement, regard envieux. Ban mwen di sa ankò. Gen lè, gen moun ki pa panse sa. Se yon demon anndan yo. Regard envieux, la calomnie, l'orgueil, la folie, toutes ces choses mauvaises ki bò yo sòti? Andedan. E kisa yo fè? Yo souye lòm. Lapè Bondye avè legliz la wi. Yo rann lòm enpur. Yo souye w. Tout bagay sa yo, yo soti nan kè. Men yon kè ki anchene ak tout peche sa yo, kè sa a pa ka sèvi Bondye. Paske se yon kè ki okipe. Lè yon nasyon al fè lagè avèk yon lòt nasyon, si nasyon ki òganize ofansiv la, pa egzanp, gen yon gè aktyèlman atravè mond lan, genyen Larisi ki atake Ikrèn. Ebyen kisa la Russie bezwen li bezwen pran swa yon pati oubyen Ikrèn pou li. Mentenan wap wè chak ti kote yo pran yo oki yo okipel yo poze baz yo la. Ebyen legliz la pèse sa map di yo la. Chak ti kote yo pran chak vil yo pran yo touye sòlda ikrenyen yo. Oubyen moun ki vle fè rezistans avè yo, epi yo etabli baz yo. E yo di sa yo pran l se pou yo l ye. Se menm jan avèk peche a. Lè peche a, amèn, amèn, de tanzantan l vini, on branch vini, movèzespri a pote on bagay, se on vil, se on espas nan ou. Ah legliz la pa avè mwen. Se yon espas nan ou l kòmanse pran. E se youn nan rezon w ap wè depi yon moun gon grenn bagay nan lavi w ki se yon grenn peche, w ap wè l pa fasil pou mete l deyò. Lapè Bondye avè w. E se sa k fè se batay pou batay, se goumen pou goumen, se lapriyè pou lapriyè, se yon dife pou mete w. Yè swa nou te pale de yon peche e l site nan Mak chapitre 7 la, se sa fò m fè w wè yo. Chak peche gen yon demon ki kenbe l e ki jere l anndan w. Bondye beni w. Depi w wè peche a jwenn plas, li rantre konnen demon an la tou. Bondye beni w legliz la. Paske depi peche a pran espas la, se zam nan l òganize ofansiv la l pran, e satan vini l plase yon jeneral nan zòn sa. Lapè Bondye avè w wi. M pa konnen konbyen jeneral k anndan w aswè a, men se pou w revòlte pou mete l deyò. Nou te wè premye towo sa a ke le dyab pote pou retounen nan kè nou, yo rele l ògèy. E m te di gon animo, gon bèt ki reprezante l, ki se imaj li, kòman l rele? Leve men w di, Senyè fè m gras, ban m imilite. Di, Senyè m pa vle lespri pa w nan lavi mwen. Mesye, lespri pa w sa a, li rantre nan legliz Lawodise. Amen. Jezikri ekri legliz Lawodise pou l di, Lawodise, ou pa yon legliz ki ni cho, ni fre. Pa ni cho ni fre vle di w sou blòf. Ou tyèd. E Jezi di, paske w tyèd, kisa l ap fè? M ap vomi w. M p ap dijere w. Jezi di, si w te cho, omwen yo ta wè ou se yon bagay k ap avanse. E di, si w te frèt tou, yo ta wè w bezwen sekou. Men byeneme, se pi gwo danje nou ka jwenn legliz, se lè w jwenn yon moun ki legliz la, li malad, li gen kras peche, dyab ap wonje l, epi l kontinye ap ponpe. Sa pa gen remèd pou li. Avan m ap pale. Pa gen remèd pou moun sa a. Amèn, amèn, amèn. Lè w wè moun nan ta dwe pran remèd, li ta dwe pran bouyon, li ta dwe yon kote, menm sewòm nan oksijèn. Gen moun lavi espirityèl li tèlman fini, se nan oksijèn pou l ta ye. An malgre sa w wè l pran mikwo. Oh, amèn, amèn, amèn. Malgre jan w ye a, ou pran mikwo a kanmenm. Amèn, amèn. Maladi a pap geri, l ap tounen kansè. Paske lè yo wè w, yo konnen w anlè, epoutan w pa bon menm. W ap tonbe, w mouri san yo pa fè anyen. Kris di, tande, parce que tu dis, sa e Laodise, Kris di, tu dis, je suis riche. Gade ògèy la wi, pan wi. Et je me suis enrichi. Je n'ai besoin de rien. Sa se Laodise. Laodise di, mwen rich e m ap kontinye anrichi m. Piga moun vin pale m de konsèy, vin ban m konsèy. Piga moun vin di m bagay, ti bagay sa yo m konnen yo deja. Ou pa konn tande moun konsa legliz? Lapè Bondye avè w wi. W ap preche pou di moun nan kite voksal, li di w l te konnen l deja. Kote w te konnen l sa? Bondye beni w, Bondye beni w. Se pan an wi k fè l wè, li fè l wè konsa. Predikatè a parèt li minimize l, paske sa l konnen l deja. Poukisa? Paske lakay li l gen diferan vèsyon. Li gen Thompson, li gen Louis Segond, li gen Jérusalem, li gen tout vèsyon yo. Li te pase nan yon bèl lekòl teyoloji, oubyen li te etidye Kanada, oubyen li te etidye Etazini, li monte avyon, li vini, epi w ap vin pale l ti sa yo m konnen yo deja. Epi sa w tande a, e se youn nan pyèj Farizyen yo te pran. Paske Jezi yon nonm yo di ki sòti de nul part, ki vin fè yo leson. Yo poze kesyon sou kote l te leve, kote l te lekòl, kiyès ki te ansenye l, ki fakilte l te pase. E depi nou menm, dat n ap ansenye lalwa, kote ti bonnonm sa a soti pou vin fè nou lalwa, pou fin di nou yon pakèt bagay? Epi yo di, gade, nonm sa a merite lamò. Bondye beni w. Bondye beni w. Bondye beni w. Li vin preche pou yo chanje, men yo di l merite. An ou konnen sa ap chanje? M ap di predikatè sensè yo k la jodi a, sa p ap chanje non. Bondye beni w wi. Nan pi bèl asanble ou ta ka rantre, ou panse w ap jwenn akèy, gen dosye depi w voye l, y ap mete w deyò. Yo pa bezwen w. Yo di Kris, ou vin fè nou lalwa. Nou konn sa yo deja. Pan an parèt, li di nou konn sa yo deja. Epi l monte do l kikikiki. Epi Kris mouri. Epi peche yo rete. Yo kontinye ap viv ladan l. Mentnan, ògèy la, Li fè Lawodise di, m rich, m ap anrichi m, m pa bezwen pèsonn. Men Kris pral di legliz Lawodise, si w pèmèt mwen ekspresyon an, egare. Gon bagay ou pa konnen, inyoran. Bondye beni w legliz. Bondye beni w legliz. Pandan w di ou gen tout konesans sa yo, ou gen tout bèl rad sa yo, paske Lawodise se te yon vil ki te rich, te gen anpil bèl pèl, anpil bèl lò, anpil bèl twal, anpil, te gen yon medikaman espesyal pou yo te met nan zye. Epi Jezi di Lawodise, inyoran. Bondye beni w legliz la. Inyoran, ou pa konnen, gen bagay ou, men sa w inyore, men sa w inyore. Ou inyore ke w se yon malere. Amen Bondye avè w. Ou inyore ke w se yon mizerab. Ou inyore ke w se yon pòv. Ou inyore ke w avèg. E ou inyore ke w toutouni. Gade, sa k frape je w ki fè w do w monte, kòlèt ou gran, l pa anyen pou Bondye. Se bese pou bese. Se bese pou bese. Se pa etalaj richès pou fè, men se bese pou bese. Se pa vin pale de ou, a wi, men sa m fè, men kote m sòti. Se bese pou bese. Gon nonm ki rive, ki nan vwayaj. Pandan l nan vwayaj, li swaf dlo. Li swaf dlo, l ap chache kote pou l jwenn dlo, li pa ka jwenn. Men lè l vin rive yon kote, l wè yon sitèn. Yon bagay ki make anlè tèt sitèn nan, se bese pou bese. Oubyen, bese e buvez. Mesye, nonm nan, pi gwo pwoblèm li se bese a. Gon pakèt kretyen, gon pakèt pastè, gon pakèt lidè, gon pakèt trichòp, kwadrichòp, miltichòp, yo gon pwoblèm bese. Paske gen moun ki panse gen nivo ou rive ou pa ka met ajenou ankò. Ou fèk fon erè. Toutotan w ap grandi, se toutotan pou bese w pi ba. Bese e buvez. Nonm nan gade, li wè, li wè, li wè tiyo, li wè yon pakèt bagay, li manyen, li vire bouton, li peze, li fè tou, li vire isi, men retounen nan sa k ekri a, enstriksyon an, bese e buvez. Li lonje men l, li foure tèt li, l ap mande èske pa gen moun. Li fè yon bon tan l ap fè tou dren devan sitèn nan. Men, amèn, chak lè je l tonbe sou li, li pa menm sou sa non, li di, men sa yo di m bese rive. Lè souf li prèske koupe, kounye a l di, men ki sa yon nyèzri li ye? Epi l fè sa, l bese dlo a, tchii. Avè Bondye avè w legliz la. Oh konbyen moun aswè a ki sèch? Konbyen moun ki pa ka jwenn dlo nan pèlerinaj ou wap kouri, wap monte, wap desann, men enstriksyon an di w bese w pa vle. Ògèy la pap kite w bese. Gen ògèy ki rasis pap kite w bese. Men di Senyè ban m yon ti chans pou m bese. Di Senyè fè m gras pou m bese. Senyè fè m gras non pou m bese. Gen nan nou k ta pi lwen deja wi. Se paske n pa vle bese a. Paske si nou bese a wè nou ba. Si nou bese a wè nou pa gen valè, nou pa gen lajan, nou pa gen gwo antren, nou pa gen gwo zanmi. Si nou bese, ya wè nou piti. Men gen yon moman levanjil mande se bese pou bese. Dayè se paske w pa vle bese ki fè w gen pwoblèm ak tout moun. Se paske w pa vle bese ki fè w wè entèl w ap gade a la, w oblije ba l gwo do chak lè w wè l. Se kòmsi se de kòk panyòl ki rankontre nan vi goumen. Bondye beni w, Bondye beni w. Se paske w pa vle bese k ka fè w gen kè. Malgre tout levanjil. levanjil w ap tande, ou gen kè pou vin fè lènmi nan legliz la. Se paske w pa vle bese ki fè w vin fè lènmi. Paske w salye yon frè, se yon ènmi l ye pou ou. Gon jan w gade l, gon jan w pwent men ba li. Se yon lènmi l ye, ou pa gen amitye avè l. Poutan nou nan menm kò a, nou di nou pral nan syèl. Gon yon tèks chante di syèl pa gen kote pou doute. Bondye beni w. Bondye beni w. Bondye beni w. Leve Bondye alelouya. Kris pase legliz Lawodise pou l di legliz Lawodise, je te conseille d'acheter de moi de l'or éprouvé par le feu. Amen, amen, amen. De l'or éprouvé par le feu. Tande, si legliz Lawodise di mwen rich, e a sèt epòk, kisa pou moun gen pou rich? Se lò, se lajan, se yon ansanm de richès, bagay ou gen pou rich. Men legliz Lawodise di mwen rich, men Kris di l li malere, l mizerab, li pòv, e l konseye l pou l vin achte nan men l de l'or éprouvé par le feu. E l di l pou l vin achte des vêtements, amen, amen, des vêtements de justice, des vêtements de combat. Sa fè m santi, sa Lawodise te genyen kòm bèl rad, kòm bèl koulè, bèl dekoupe nou konn fè yo. Amèn, amèn. Se te bagay ki te dekoule nan kè pechè. Se te de vètman pwostitisyon ke yo te ye. Men Kris di vin achte nan men m laglwa, vin achte nan men m yon vi de sentete, yon wòb. Amèn, amèn. Lè malfetè ap gade w, lè yo bare w, y a wè se limyè Bondye ki limen, epi lesyèl pase avè w. Vin achte de vètman pou bouche nidite w. E vin achte nan men mwen yon kolir pou oindre tes yeux. M te di w te gen yon remèd m te ki te gen nan Lawodise ki te bon pou zye. Tout moun te benefisye de li. Men Kris di, Amèn, amèn, amèn. Ou kapab genyen remèd sa ki ouvè je w pou w ka li, pou w ka gad kote w prale, men ou pa gen vizyon espirityèl Lawodise. Lapè Bondye avè w. Lawodise pa gen vizyon espirityèl. Lawodise pa gen sa ki fè l pwisan. Amèn, amèn. Lawodise pa pèse. Amèn, amèn, amèn. Lawodise pa pèse. Oh, amèn, amèn. Pawòl pale, malfektè vin danse nan Lawodise, Lawodise pa ka wè sa. Dyab manje moun nan Lawodise, Lawodise pa ka wè sa. Lawodise san pwisans, Lawodise san pouvwa, Lawodise san otorite, Lawodise ap lapriyè, men gerizon pa ka opere, mirak pa ka opere. Lawodise ap fè dè pwogram, men Lawodise pa gen vizyon espirityèl. E Kris di vin achte ti kal vizyon nan men m pou w wè si w pa pi pwisan, si w pa pi terib, si w pa pi dwòl nan dòmi kòm nan ji klè. W ap wè lè w fin gen sa m ap ba w la, lè w fin bese pou pwize sa m ap bay yo, w ap wè si malfektè ap ka kanpe devan w. W ap wè si afè w p ap mache. W ap wè si gras Bondye p ap kouvri w. W ap wè si pa gen moun k ap respekte w. Paran an, li ouvè zèl li toujou jodi a nan legliz e nan legliz nou yo. Paske syèk n ap viv la, sur le plan spirituel, pou legliz, se syèk e se peryòd Lawodise a. Majorite asanble w ap wè, se asanble Lawodise a. Petèt isi a ka diferan. Men peryòd la, se peryòd Lawodise. Yon legliz ògeyez. Yon legliz ki sou blòf. Yon legliz pa gen anyen k pèse l. Tout bwi Lawodise ap fè a, se bwi pan an, men anyen pa mache. Paske jou pwisans Bondye alèv, lè pwisans Bondye alèv, n ap wè sa. Lapè Bondye avè w. Gen bagay ou pa bezwen pwononse l, w ap wè l rive kareman. Dezyèm animal, dezyèm tip de peche, e ki gen yon animal ki karakterize li. Se chyen. Bondye beni w. Bondye beni w. Lespri chyen. Donk m ba ou tout. M gen dwa pa fin di w tout sa yo genyen, tout sa yo pote, men m ba ou. Nou gen lespri pan. Dezyèmman, nou gen lespri chyen. Twazyèmman, nou gen lespri pò. Ou wè m di pò? Bondye beni w. Ou wè m di pò? Hein? Ou konn kreyòl la? Kòman? Kòman? Lespri kochon. Amèn, amèn, amèn. M di 3 deja wi. Premyèman m di lespri. Dezyèmman lespri. Twazyèmman lespri. Katriyèmman gen lespri tòti. Lespri tòti. M pwomèt ou, menm si m pa ta fin wè tout, men m ap fon ti pase sou tòti a. Lespri tòti ki gon tip de peche l reprezante, ki se laparès e labsans de pwogrè. Nou gen yon lòt lespri ankò ki se leyopa, ki se yon animal fewòs e la li nan legliz. M pa di l isi a non, men l nan legliz. Li gen yon tip de peche li reprezante. Pòl pale, li di, moun yo, yo mòde an trèt. Yo kriyèl. Bondye beni w. M di nou 5 deja. Mwen di pan, lespri pan, lespri chyen, lespri kochon, lespri tòti, leyopa. Gen senkyèm nan se lespri grenouy. Sizyèm, dizon, lespri grenouy. E setyèm nan se lespri sèpan. Leve lamen w di mèsi Senyè avè m. Di mèsi Senyè. Tande, lespri chyen an, ki peche l reprezante? Lespri chyen an, li reprezante charnalite, li reprezante la konvwatiz. Bondye beni w, Bondye beni w. Paske nou konnen chyen se yon animal pyan. Lè m di yon animal pyan, sa vle di se yon animal tout sa ou ta ka pran sant li ki ta fè w malalèz, chen an alèz pou l manje l. Oh, legliz Bondye beni w wi. Ou pa konn li 2 Pyè chapit 2 vèsè 22? Ou konn li? Ou konn li 2 Pyè 2 vèsè 22, sa l di? Chyen an retounen, li nan Bib ou a wi pou pa di m te vin joure sou chè a. Hein? Chyen an retounen bwè sa l te vomi an. Lapè Bondye avè w, lapè Bondye avè w. Lè lespri chyen an nan lavi yon moun, tout sa w te kite kòm salte, kòm bagay ki te gen movèz odè, kòm bagay ki te santi move, Chyen an ba w apeti pou w retounen al pran yo ankò. Lapè Bondye avè w. E se youn nan rezon gen yon pakèt bagay nou te kite dans le monde. Lè lespri sa a manifeste nan lavi yon moun, W ap wè sa ki yon peche, sa ki yon danje, sa w pa ta renmen wè a, se li l ap fè. Leve men w di, Senyè, fè m gras. E se pa san rezon nou wè gen moun chanèl konsa nan legliz la. Yo vin chanèl. Gen 3 tip dòm nan lemond e legliz gen 2 ladan. Gen lòm animal, lòm chanèl, lòm espirityèl. Nou jwenn 2 anndan legliz. Nou jwenn lòm chanèl legliz, lòm espirityèl legliz. E 2 tip sa yo, nou jwenn yo nan Matye chapit 25. Ki se lè 10 vyèj, lè 10 vyèj ki gen 5 saj e 5 fòl. Sa vle di pa mete nan tèt ou tout moun legliz la, pandan w wè l byen abiye, pandan w wè l ap mache, pandan w wè l ap ansenye, pandan w wè l ap preche, pa met nan tèt ou se yon òm de byen li ye. Lespri chen an travay, li fè ke gon ansanm de bagay, jodi a, si w ta wè, malgre w dan lapriyè, ou dan ladorasyon, men w gen foli pou chante chante vodou. Bondye beni w, Bondye beni w, Bondye beni w. Ou, e lespri chen an wi k ap atake w. Paske w te kite l. M pa konn si w konn rete dèfwa gen de ti mizik ou konn tande rabòday oubyen DJ k ap fè vakam nan lari ou anvi danse. Si w wè pandan w legliz y ap di w abiye modèsteman, ranje pye w, ou santi w anvi al kale kò w pou w al vann chè w nan lari, se lespri chen k atake w. Se lespri enpidisite. Se lespri malpwòprete. Se lespri ki fè tout sa Bondye rayi kòm peche, ou menm ou renmen yo. E lespri sa li trè fò. Nou jwenn li ensite moun al fè sa k rele fònikasyon. Lapè Bondye avè w. Depi w anba mari w nan karese, ou nan kouche ak mennaj oubyen w nan kouche, ou re ou se wap fè fònikasyon, se yon lespri chen k nan kò w. Bondye beni w, Bondye beni w. Bondye beni w, Bondye beni w, Bondye beni w. Bondye beni w, Bondye beni w, Bondye beni w. M pa joure non mes bien-aimés. M joure? M di vye pawòl? La parole de Dieu dit, le chien li retounen al manje sa l te. Lapè Bondye avè w wi. Lè n aksepte Jezi nou kite voksal. E pa vre? Nou kite peche, e pa vre? Men si n gen ide pou n tounen ladan yo ankò, gen yon lespri k atake nou, yo rele lespri. Di Seyè retire lespri sa sou chemen. Si w wè malgre w fin marye ou renmen fanm moun toujou. Sa k dèyè w? Amèn, amèn, amèn. Si w wè malgre ou fin legliz byen pwòp epi ou nan masturbation, sa k nan kò w? Amèn, amèn. Di tonbe lespri chyen. E lè lespri sa, lè lespri sa ap travay nan asanble a, li fè nou chanèl. Ou pa respekte sè a, malgre ou ka gen madanm, e gon aspè ki nan chyen toujou. Ou wè chyen, si l gon bagay li bezwen nan men w la, Toutotan w pa depoze asyèt la. Apa mwen gen avè w wi. L ap chèche tout jan. Bon, li pito dekole w ak je l pou gen pitye pou li. Leve Bondye avè w. Men m ap mande w, men byeneme, pa gen pitye pou lespri chen. Leve pou di san pitye. San pitye. Leve kèk jèn fi kanpe la pou di san pitye. Gen de jèn gason, gen de mesye marye, lè l vin devan w, li kanpe l pran yon bon tan, l ap obsève, l ap swiv, l ap di w men sa l ap fè. Leve men w, rale epe w, di san pitye. Gade men si w men chita, se pou mare karaktè w pou lespri chyen pa retire w pou l voye w bay dyab. Gon moman k rive w pa ka nan jwèt. Amèn, amèn, amèn. Gon moman k rive w pa ka nan rans. Jan pastè Luckner L. Joseph konn di l. 100 gou. Pa kretyen pou gen 100 gou. Ah Bondye beni w. Pou gen 100 gou moun ap patinen w. Lave moun yo avan wi. Ou pa di anyen, ou pa pouse l. Oh ou wont, ou pa fè moun wont. Men ou pa fè moun wont 100 gou l manyen w yon premye fwa, yon dezyèm fwa, yon twazyèm fwa, ou pa di anyen. Epi lespri k nan li a, lespri chen k nan li a, l ap kominike w li tou. Lave Bondye avan wi. Depi sou premye manyen an, depi w di pa fè m sa. Dayè gen bagay yon moun kanpe devan w l ap tann jiskaske l ka jete w. Se pou di m konn vwa w lespri chen. Tonbe nan lavi m. Tonbe sou chemen m. Tonbe nan abi m. Paske m p ap mete w nan lavi m. E depi li pran vi w, li anvayi w, li desann valè w. E se youn nan rezon gon pakèt moun k ap rele Seyè, maryaj, Seyè, maryaj, Seyè, maryaj. Men gon tras lespri chyen ki atache tout tan w pa revòlte pou jete l. Gen bagay Bondye p ap janm fè l pou ou. Lespri enpidik, santiman, hein, gen bagay m pap lage yo non, men vye santiman ki fè lè w pran odè ki ka ba w noze a, ou di se yon pafen li ye, ou alèz ladan l. Ou wo plase, malgre y ap pale avè w, ou ta bat moun menm. Ou pi move. E se yon lespri ki odasye. Se yon lespri je chèch li ye. Lapè Bondye avè w legliz la. Se yon lespri ki konvwate, ki konvwate w e ki kenbe w la. L ap detwi w, l ap minen w. Nou bezwen goumen kont lespri sa a. E nou bezwen frape l atè. Li anba anba, li pa fèt a viv vwa pou tout moun wè. Men l anba anba. L anba anba l ap travay. L anba anba l ap degringole. Se tankou yon nèg ki monte yon pye lam avèk yon gòl. L ap keyi yon grenn detanzantan. Bondye beni w. Si l keyi yon grenn, si pye a te gen 100, li pa gen 100 ankò. Lapè Bondye avè w legliz la. E se sa m ap ouvè je w pou w konprann lè w gen yon moun nan mitan w, lè w gen yon moun pami w, se pou w veye l. Se sa Labib di, se pou youn veye sou lòt. Gen de lè menm si l ba w yon souflèt, veye l. Avan m ap pale, ou pa pral pran souflèt. Menm si l fè konplo pou l touye w, pa le fè ke l anndan legliz, Bondye p ap janm ba l pouvwa sou ou. Ou la pou w veye l. Paske li absid pou nou menm kote, nou nan menm misyon. Men byeneme, lè w gen yon moun nan mitan w k ap fè sa k pa sa, k ap fè sa nou tout p ap fè a, li kapab enflije nou anpil pèt. Nou ka pèdi anpil bagay wi. E sa w wè k rive sou li a, si w pa veye w, l ap rive sou ou tou. Pou m fini, ban m di w, te gen 3 cheval ki te byen ansanm. 3 cheval sa yo se te 3 bon zanmi. Men, Yo chak te gen yon fòm diferan. Gen youn ki te gwo, ki te byen wo, men wotè l, men longè pye l. Gen youn ki te ti latay, ti kout, ti kout. Yo gen non yo wi, men m pa fin konnen non yo tèlman. Men gen youn ki te antre de, men l te mèg anpil. Li mèg. E twa cheval sa yo, ou p ap wè youn yon kote pou w pa wè lòt la. Epi, pandan y ap manje ansanm, y ap manje ansanm, yo prale, y ap manje ansanm, y ap manje ansanm. Epi yon jou, gen yon lous ki rete k ap obsève cheval yo. Li di, Mesye, o, jan m wè cheval sa yo ansanm nan la, jan m grangou, m pa ka jwenn youn pou m manje. Li di, si yo te pou kont yo, m t ap manje, men pandan yo twa papa, yo ka fè kò sou mwen. M p ap pwoche. M va obsève yo pandan plizyè jou, plizyè jou l ap obsève. Men gon lè, li di, ban m anplwaye yon estrateji. M ap wè si m p ap gaye yo. Li pase, pandan y ap manje konsa, li fè yon ti bri. Epi cheval ki mèg la fè yon ti vire je l gade. Li di, M pale w. Epi cheval la fè yon ti kanpe, li di mwen, wi. Li di, lou a di, mwen menm, m pa mele nan afè nou non. Paske mwen nou bon zanmi, m pa vle pou nou al met pote m ale, al di e mwen ki te di. Men ou konnen, m ap di w yon bagay, pa mete m nan zen non, pa di moun sa non. Ou wè, ou wè de cheval sa yo? Yo di konsa, yo pa ka zanmi w, ou twò chèch, dat w ap manje ou pa janm gra, ou degize yo. Cheval la di, oh, yo menm ki di sa, lou a di pa mete m nan zen non papa. Epi, cheval la di, mesye, pou jan m byen avèk nèg sa yo, se sa yo di sou mwen, li kòmanse fè bak. Bondye beni wi. M pa konn konbyen cheval k ap fè bak aswè a nan bann nan. Y ap fè bak. Cheval la ap fè bak. Cheval la prale kò l dèyè. Cheval la prale, lòt yo prale tèt anba y ap manje, yo pa doute, yo pa ap teni kont de anyen. Yo rive byen lwen, y ap manje, epi lou a pase. Vap, li pase nan tèren an, li wè cheval la pou kò l, li di, ha ha, gason m, si m pa t jwenn ou jodi a la, jan m grangou, m pa konn sa m ta pral manje. Li vole sou li, li dechire l. Li fè konbyen jou l ap manje l, li dechire l, li fini. Gen de kreten k ap manje, yo pa teni kont si gen youn ki rete. Bondye beni w. Lè w wè yo rive sou youn, lè w wè lespri chen an kòmanse atake youn, ou mèt konnen se wout l ap fè pou nou tout atake. E sa k fè, depi w wè l parèt, se pou w kwape l. Li parèt, l al sou dezyèm cheval ki kout la. Li fè l yon ti siy. Li di l menm bagay la. Ti cheval la aplike menm konpòteman an. Aprè kèlke jou, l pase jwenn li pou kò l, li manje l. Kisa l p ap fè ankò? Bondye beni w. Kisa l p ap fè ankò? Ou panse gen youn la l p ap manje? Ou panse gen youn la l p ap met do l atè? Lapè Bondye avè w wi legliz la. E sa fè m ap di w veye lespri k ap rantre yo. Veye yo nan gwoup la, veye yo nan koral la, veye yo paske si w wè nou ansanm youn atake, nou tout ka atake. Lè youn atake se pou n leve, pou n sezi l, pou n di nou p ap bay ou. Pandan w ap di l ou p ap bay li, li ka ba w souflèt, li ka tape w, men se pou w di mwen p ap bay. Men byeneme, nou gen anpil travay pou n fè. Sèt espri ki dwe anchene, okipe totalman le cœur de l'homme. Premye a se lespri pan, ki se lespri ògèy. Dezyèm nan se lespri chen an, ki se lespri enpidisite, deboch, adiltè, fònikasyon, tout sòt de vis, charnalite ki genyen. Legliz se yon asanble espirityèl. Si nou sòm anfan de Dye, tout sa n ap fè, nou dwe fè l pou la glwa de Dye. An nou konbat espri sa. Èske w vle konbat li avè m aswè a? Leve men w, di espri chen, espri enpidisite, si w nan legliz la, mwen deklare aswè a, pa pouvwa Bondye ban mwen, Mwen mete w deyò. Ou pa bezwen konn si se nan ou l ye, si se nan jèn, si se nan granmoun, si se nan timoun. Men pa refè w nan asanble.